Yon gwo bonjou pou nou tout, kòman nou ye, kòman nou pase dènye moman yo, paske m gen apeprè 2 semèn depi ke nou pa pataje yon videyo ansanm. Jodi an mwen twouve ke li plis ke enpòtan pou mwen kapab fon ti pale avèk nou. Men avan tou, mwen vle konseye nou kontinye fè prevansyon pou kesyon kowona a, paske kowona avèk nou jodi a, e kowona ap avèk nou pandan yon bon ti tan ankò. Ok, jan m te di nou deja, pral rive yon moman kote ke tout bagay pral retounen nan nòmal yo, moun pral al travay, moun pral retounen nan disko, moun pral retounen nan lekòl, legliz, tout bagay pral retounen, epi sa ka rive ke nou fon ti bliye kowona, men kowona ap toujou la, se pou nou pran prekosyon, paske li pi bon lè w pran prekosyon olye ke w ap chèche gerizon. M ap redi sa, li pi bon ke w pran prekosyon, ke w fè prevansyon olye ke w ap chèche gerizon. Kite m antre nan sijè jodi an. Kisa l ye? M pral pale nou de yon aplikasyon ki se yon aplikasyon Banco Estado. Majorite Ayisyen, pou m pa di tout Ayisyen k ap viv Chili, genyen yon Cuenta Rut. Poukisa m pa di tout Ayisyen? Se paske se pa tout Ayisyen ki gen cédula. Men tout Ayisyen omwen ki gen cédula, k ap travay nan yon empresa avè yon patwon kèlkonk, yo gen yon cuenta RUT. Gen moun ki gen cuenta corriente, gen moun ki gen cuenta ahorro, gen moun ki gen chequera, sa depann de moun nan ki tip de cuenta ke li genyen. Ok, tout moun ki gen yon cuenta RUT jan m di an, kapab itilize aplikasyon sa a. Ok, w ap sèlman monte sou, w ap sèlman monte sou Play Store. W ap ekri Banco Estado, epi y ap ba ou aplikasyon epi ou menm w ap telechaje l pou mete l sou telefòn ou. Lè w fin telechaje l mete l sou telefòn ou, kisa w fè? W ale nan yon Banco Estado, ok, w ale nan yon Banco Estado, w al mande yon clave entènèt. Ok, w al mande yon clave entènèt. Se avèk clave sa ou pral dèyè nan Banco Estado a, w ap kapab aktive aplikasyon an sou telefòn ou. Mezanmi, lè w gen aplikasyon sa sou telefòn ou, li pèmèt ke ou gen kontwòl kont ou an. Li pèmèt ke ou gen kontwòl cuenta la, ou gen kontwòl kòb ou gen sou kont ou. Ou pa bezwen ale nan Banco Estado. Ou pa bezwen ale nan yon caja vecina. Ou pa bezwen ale nan yon caja automática pou al fè kontwòl, pou al gade konbyen kòb ou gen sou kont ou, oubyen pou al pran kòb voye bay yon moun. Non, ou pa bezwen fè sa. Atravè telefòn ou, atravè aplikasyon sa a, depi yo depoze yon kòb pou ou, otomatikman y ap voye mesaj di w ke tèl empresa, tèl moun depoze kòb sou cuenta RUT ou. Ou menm atravè aplikasyon an, ou monte sou aplikasyon an, epi ou gade Ou gade kòb lan yo depoze pou ou a, w ap wè yo depoze tan kòb pou ou. Si yo kite yon mesaj pou ou, w ap wè l, y ap di w men pou kisa kòb sa a ye. Èske ou konprann? Y ap di w men kiyès ki depoze kòb la pou ou, men pou kisa kòb lan ye. Ok? Sa vle di, gen de bagay ou bezwen fè. Pa egzanp, mwen menm gen yon sèvis ke mwen bay, si w bezwen mete minit pou fanmi ou, zanmi w, kèlkeswa kote li ye nan mond lan. Si w bezwen peye yon cuenta, pa egzanp, ou bezwen peye yon dlo, ou bezwen peye entènèt ou, ou bezwen peye kab televizyon w, ok, ou pa bezwen al pran kòb la nan yon caja vecina pou pote l ban mwen lakay mwen, non. Pandan w lakay ou, w ap sèlman voye nimewo kliyan ke w ap peye a, telefòn w ap rechaje a, kèlkeswa sa w deside fè a, w ap sèlman voye enfòmasyon sa a ban mwen, epi w ap prale, si w pa konn, si w pa konn nimewo cuenta mwen, m ap voye l ba ou pa WhatsApp, epi w ap sèlman mete nimewo kwent mwen, ou fè transfè a, ou voye kòb la ban mwen san ke w pa deplase vin lakay mwen, san ke w pa bezwen ale nan yon caja vecina pou w al pran kòb la, epi aprè sa pou w voye l ban mwen. Oubyen pou al fè yon transfè nan yon caja vecina, ou sèlman moute sou telefòn ou, ou fè transfè kòb la voye ban mwen, voye bay moun ke w ap fè tramite avè l. Mwen konseye nou mete aplikasyon sa sou telefòn ou, itilize teknoloji, paske pa tout lè w ka soti. Se pa tout lè w santi kò w ka soti pran lari a. Sitou kounye a lari a pa bon, moun pa soti pou dan griyen. Mezanmi, nou tout ki la, nou gon smartphone, nou gon telefòn entelijan nan men nou. Nou tout ki la, nou gen entènèt. Nou gen posiblite pou nou gen entènèt, li trè difisil pou yon moun ki Chili pase yon moman san entènèt. Nou gen entènèt la ki a dispozisyon nou. Nou gen tout bagay yo mezanmi, an nou itilize teknoloji sa a. M ap gen pou m fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman pou nou aktive l sou telefòn nou. Men an atandan, m ap mete foto aplikasyon an, m ap mete foto aplikasyon an nan videyo sa a, w ap genyen pou wè li dekwa ke yon fason. Yon fason ke lè w monte sou Play Store pou w ka wè aplikasyon ke w bezwen an. W ap sèlman telechaje l, mete l sou telefòn ou, epi aprè sa, ale nan Banco Estado, di w vin chèche yon clave internet. Mezanmi mèsi mèsi paske w te pran ti tan sa pou gade m, pou tande enfòmasyon yo. Pataje videyo a, abòne l, mande zanmi w fanmi w pou abòne, yon fason pou ka ankouraje nou, pou n ka gen plis anvi pou nou travay pou.